Tradisyon mond lan chak lè yon ane ap kòmanse, se sa. Tradisyon sa, li akonpanye de yon lòt tradisyon pou Ayisyen yo. E tradisyon ayisyen yo pa sèlman di w bòn ane, men yo akonpanye bòn ane a ansanm avèk sa. Wi, yon bòl soup. Èske w vle konnen pou ki rezon chak premye janvye tout Ayisyen reyini pou kapab bwè soup joumou? Si w vle konnen, rete nan videyo a. Mwen pral di w. Nou sou PHO pou yon lòt videyo. Istwa soup joumou an, li lye kole sere ansanm avèk istwa Dayiti. E osi, li lye kole sere ansanm avèk lit pou endepandans Dayiti. Sonje, nan koloni an, esklav yo te gen limit, gen dwa yo pa t genyen. E soup joumou an, se yonn nan limit ke yo menm yo te genyen. Paske se sèlman kolon yo ki te konn bwè soup joumou nan koloni an. An 1791, gen yon soulèvman ki eklate nan koloni an. E soulèvman sa a, li te eklate pa esklav yo, e li t ap dirije pa Tousen Louvèti ansanm avèk anpil lòt dirijan revolisyonè. Se youn nan soulèvman ki dire plis nan koloni an. Se soulèvman sa a ki ba nou 1804. Wi, paske se li menm ki mennen nou nan endepandans lan. Premye janvye 1804, Ayiti ofisyèlman pwoklame endepandans li vizavi Fransè yo. Si se yon final menm jan ansanm avèk final Ajantin-Lafrans lan, Ayiti t ap genyen yon twofe. Ebyen, se te yon bòl soup joumou ki te sèvi esklav yo kòm twofe nan epòk la. Wi, se avèk soup joumou an bèl viktwa sa a l te selebre. Paske, esklav yo pa t gen dwa bwè bagay ki rele soup joumou an nan koloni yo. Kolon yo, se yo menm sèl ki te konn pyafe ansanm avèk bagay ki rele soup joumou an. Ebyen, premye janvye 1804, apre n fin genyen batay ki mennen n nan endepandans lan, nou menm, nou selebre viktwa sa ansanm avèk bagay ki rele soup joumou an. Depi jou sa, soup joumou an tounen yon senbòl viktwa, yon senbòl libète ak endepandans. Se pou rezon sa a, chak ane, depi premye janvye rive, tout Ayisyen nan lemond antye reyini ansanm pou yo pataje yon bòl soup joumou e pou komemore endepandans peyi Dayiti. Paske se te yonn nan pi bèl, pi gwo e viktwa k te pi enpòtan ki te janm fèt nan mond lan. Èske sa vle di nan jou sa, jou premye janvye, si yon Ayisyen pa fè soup joumou oubyen pa bwè soup joumou, li toujou nan esklavaj? M ap tann nou nan seksyon kòmantè yo. Menm jan sa te ye pou ane 2023 a, fè l konsa pou ane 2024 la. Sipòte m nan travay sa. Meyè fason pou sipòte m nan travay sa, se lè ou abòne, ou pataje, epi ou kite yon kòmantè pou nou nan seksyon kòmantè yo. Ban m di nou, m ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo.